Kaka k ap fè yon bon travay. E m swete jounalis yo fòs e kouraj paske wè lapolis se sèvi pwoteje ki ta dwe pwoteje nou. Anben y ap fizye nou nan pwòp tèritwa pou yo, ki se komisarya Dèlma 33. E m panse ke Ayiti rive nan yon moman la, tout moun ki ap jete dlo, jete dlo a byen, tout moun k ap rele espri yo, rele yo byen, paske si nou pa rele espri yo, nou pa jete dlo yo, anben nèg yo ap mache touye nou tout. E sa fè mwen menm jodi a la, mwen vin la pou m pran tout zonbi ki nan peyi a, pou m espedye l nan mouda Ariel Henry, pou m espedye l nan mouda tout lapolis k ap tiye moun, pou m espedye l nan touye tout moun. E sa m ap di Ariel Henry, jounèlman li mouri, paske jou l ap konte pou l mouri, m ap leve zonbi l, paske zonbi l ap ede peyi Dayiti. E sa fè mwen menm mwen vin la pou nou konbat avèk tout kriminèl sa yo, paske pèp la pa gen zam. Pèp la pa gen kouto, pèp la pa gen batay, pèp la pa gen grenad pou l batay avèk jan de moun sa yo. Anben, se fòs sa yo pou nou ini, pou nou kòmanse leve fòs sa yo, pou nou lage zonbi yo nan mouda nèg yo, gwo midi pou nèg yo chavire, pou nèg yo mouri. Anben, paske menm Bondye, lè sa l t ap fè tenten, Bondye te pran movèzespri, li te espedye l nan dèyè Sayil, anben, ki t ap gouvène, anben, pèp Izrayèl la. Anben, Sayil te gen yon bagay fout te pran l, jiskaske David te antre pou l te chanje sa. Anben, se sa k fè m vin la mwen menm, mwen mande bawon, èske non Ariel Henry poko nan kaye a? Li di non, li poko nan kaye a. Men yo moutre m non Michel Martelly nan kaye a. Yo moutre m anpil lòt non nèg ki nan kaye a toujou, men mwen menm pa menm non Moïse Jean Charles nan kaye a, se moun ki gentan mouri men je yo poko fèmen. Mwen m poko kontan paske rèv mwen se Ariel Henry m bezwen. E sa fè m vin la a pou m pran zonbi sa yo, pou m espedye yo nan mouda Ariel Henry, e depi Ariel Henry mouri pou 1, m ap leve zonbi a pou 2. Paske zonbi Ariel Henry ap ede peyi a anpil, antanke asasen, antanke kriminèl. Sa fè nou menm Pwofèt Bèje, nou vini la nan simityè a la a. Anben pou nou di tout moun ki ap jete dlo yo, ann jete dlo yo paske nou bezwen libète pou peyi a, nou bezwen chanjman pou peyi a, nou bezwen lapè, lanmou pou peyi a, nou bezwen pou n chavire sistèm kriminèl asasen sa a. Sa fè, mwen menm mwen di sa, m pa vin la pou granmesi, paske m pale a tout espri yo, tout zonbi yo, tout bawon, pou m chavire nan mouda Ariel Henry. Ariel ap mouri pou 1, m ap leve zonbi a pou 2. Pwofèt Bèje, anvan ou antre la, Pwofèt Bèje, anvan ou antre la, èske ou te mande bawon e pasaj e pou te pase vin e fè espedisyon nan mouda Ariel Henry? M panse se bawon k ap mande m pasaj paske m pi fò ke bawon. E m gen dwa vin la m fè tout moun fou la, fè tèt yo frape, paske m se fòs dè fòs. A m dirije tout fòs ki la, ou konprann sa m di w lan. Men nòmalman, sa k fè m. Non, premyèman sa k fè m pa fè l, se paske m gon bi. Bi m genyen an se pou nou met tèt ansanm, tout moun ki ap rele dyab, rele dyab, pou nou chavire yo. Men, ougan la gen dwa ap fè kaka la, m di ougan bèbè l bèbè wi, paske m se yon pwofèt dè pwofèt. Men kòm se nan mouda Ariel Henry m vin la, pou m pale a tout zonbi, zonbi nò, zonbi sid, zonbi lwès, pou nou chavire l nan mouda Ariel Henry, pou m ka pran zonbi sa, e sa k fè m p ap fè mirak sa la. Men, depi rèv la fin akonpli, yon lè m ap vin la, w ap wè, depi se ougan k vin la, m ap fè tout bèbè nèt. Mèsi anpil. Tande koze wi. Vwala, nou toujou nan simetyè Pòtoprens pou ke nou kapab pèmèt ou gon vi sou kòman sa ye. Sitwayen, fon ti pale ansanm avèk nou, Tripotay Lakay. Kisa ki esplike prezans ou nan simetyè la? Mwen jis parèt, m ap obsève jan ke m ap gade tout moun kòman y ap fonksyone e kilti pa nou. Nou jis ap gade sa k ap fèt la. Donk se konsa sa ye, donk nou la pou ke nou kapab pèmèt ou gon ide, pèmèt ou gon vi sou sa k ap pase nan gran simetyè Pòtoprens e nou kapab remake atravè imaj la kòman sa ye isit nan. Mèsi avèk Machann Zen Ayiti, avèk Tripotay Lakay k ap fè yon bon travay. E m swete jounalis yo fòs e kouraj paske wè lapolis se sèvi pwoteje ki ta dwe pwoteje nou. Anben y ap fizye nou nan pwòp tèritwa pou yo, ki se komisarya Dèlma 33. E m panse ke Ayiti rive nan. Moman la, tout moun ki ap jete dlo, jete dlo a byen, tout moun k ap rele espri yo, rele yo byen, paske si nou pa rele espri yo, nou pa jete dlo yo, anben, nèg yo ap mache touye nou tout, e sa fè mwen menm jodi a la, mwen vin la pou m pran tout zonbi ki nan peyi a, pou m espedye l nan mouda Ariel Henry, pou m espedye l nan mouda tout lapolis k ap tiye moun, pou m espedye l nan touye tout moun. E sa m ap di Ariel Henry, jounèlman li mouri, paske jou l ap konte pou l mouri, m ap leve zonbi l, paske zonbi l ap ede peyi Dayiti. Sa fè mwen menm mwen vin la pou nou konbat avèk tout kriminèl sa yo, paske pèp la pa gen zam, pèp la pa gen kouto, pèp la pa gen batay, pèp la pa gen grenad pou l batay avèk jan de moun sa yo. Anben, se fòs sa yo pou nou ini, pou nou kòmanse leve fòs sa yo, pou nou lage zonbi yo nan mouda nèg yo, gwo midi pou nèg yo chavire, pou nèg yo mouri. Anben, paske menm Bondye, lè sa l t ap fè tenten, Bondye te pran movèzespri, li te espedye l nan dèyè Sayil, anben, ki t ap gouvène, anben, pèp Izrayèl la. Anben, Sayil te gen yon bagay fout te pran l, jiskaske David te antre pou l te chanje sa. Anben, se sa k fè m vin la mwen menm, mwen mande bawon, èske non Ariel Henry poko nan kaye a? Li di non, li poko nan kaye a, men li moutre m non Michel Martelly nan kaye a. Yo moutre m anpil lòt non nèg ki nan kaye a toujou, men mwen menm pa menm non Moïse Jean Charles nan kaye a, se moun ki gentan mouri men je yo poko fèmen. Mwen m poko kontan paske rèv mwen se Ariel Henry m bezwen. E sa fè m vin la a pou m pran zonbi sa yo pou m espedye yo nan mouda Ariel Henry, e depi Ariel Henry mouri pou 1, m ap leve zonbi a pou 2. Paske zonbi Ariel Henry ap ede peyi a anpil antanke asasen, antanke kriminèl. Sa fè nou menm Pwofèt Bèje, nou vini la nan simityè a la a, anben pou nou di tout moun ki ap jete dlo yo, ann jete dlo yo paske nou bezwen libète pou peyi a, nou bezwen chanjman pou peyi a, nou bezwen lapè, lanmou pou peyi a, nou bezwen pou n chavire sistèm kriminèl asasen sa. Sa fè, mwen menm mwen di sa, m pa vin la pou granmesi, paske m pale a tout espri yo, tout zonbi yo, tout bawon, pou m chavire nan mouda Ariel Henry. Ariel ap mouri pou 1, m ap leve zonbi a pou 2. Pwofèt Bèje, anvan ou antre la, Pwofèt Bèje, anvan ou antre la, èske ou te mande bawon pasaj e pou te pase vin fè espedisyon nan mouda Ariel Henry? M panse se bawon k ap mande m pasaj paske m pi fò ke bawon. E m gen dwa vin la m fè tout moun fou la, tèt yo frape, paske m se fòs dè fòs. A m dirije tout fòs ki la, ou konprann sa m di w lan. Men nòmalman, sa k fè m, non, premyèman sa k fè m pa fè l, se paske m gon bi. Bi m genyen an, se pou nou met tèt ansanm, tout moun ki ap rele dyab, rele dyab, pou nou chavire yo. Men, ougan la gen dwa ap fè kaka la, m di ougan bèbè l bèbè wi, paske m se yon pwofèt dè pwofèt. Men kòm se nan mouda Ariel Henry m vin la, pou m pale a tout zonbi, zonbi nò, zonbi sid, zonbi lwès, pou nou chavire l nan mouda Ariel Henry, pou m ka pran zonbi sa, e sa fè m p ap fè mirak sa la. Men, depi rèv la fin akonpli, on lè m ap vin la, w ap wè, depi se ougan k vin la, m ap fè tout bèbè nèt. Mèsi anpil. Tande koze wi. Vwala, nou toujou nan.